te di Widiana sa. Kòmsi prank lan rive twò lwen, m pa t panse kòmsi ta pral nan goumen pou Kalezo t al frape l atè, imajine w. Wi. Hello, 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 kòman nou ye fanatik yo? Cheri pa nan van. M ap envite nou nan festival sa k ap fèt 27 jiyè la Gonav. Festival, e pa festival de la côte ouest? Yes. Ebyen m ap tann nou. On pakèt gran atis ap la, m ap la, madanm mwen ap la. Kisa w ap tann pou vini? Festival li ye 27 jiyè. Chouchou, ou wè si w pa vin a madanm ou e ou k ap wè. E ou k ap wè l. Si w pa vin a madanm ou. E pa vin gade bouda fanm mwen tou. Yes, cheri a damou depi aprè ti bagay la cheri a damou. Gwo bonjou, gwo bonswa pou tout moun, sa depan nan lè w gen chans pou gade videyo sa. Ou sou chanèl pa w lan CB News Haïti. Ou deja wè nan tit e kòmansman videyo an de kilès nou pral pale egzateman, se de Kalezo ak Widiana k ap fè layin sou tout rezo sosyal yo nan moman ke n ap pale ansanm avè w lan. Wi efektivman, jan w wè l nan tit videyo a, ebyen gen yon zanmi Widiana ki rakonte avèk yon zanmi pa l, ebyen sa k ap pase a se tout yon prank pou montre ke e avèk li menm Kalezo yo pa twò yo pa twò an akò, se sa ki fè ou wè tout sa yo ap pase lajounen jodi a men se yon fason pou yo kapab sipòte Kalezo pou l kapab monte avèk chanèl lan paske yo twouve ke ayisyen pa sipòtan lè ke y ap regle bagay serye men lè se zen lè se bòz yo toujou la pou yo ebyen kanpe sou 2 ran yo menm pou yo kapab swiv. Ebyen, bagay sa li e frape anpil moun ki ta menm ka rive goumen paske yo twouve ke sa Widiana fè a l pa bon e yo twouve sa Kalezo te fè a tou li pa bon. Ebyen nou pral envite w tande ebyen nou menm avèk tout rechèch ke n ap fè kòman sa li menm li t ap dewoule nan mitan moun yo e kòman sa fè arive fèt. Nou pral envite w tande yon zanmi Widiana ki t ap pale avèk yon lòt ebyen Audio a li menm li pran lari nou menm nou pral fè w viv li nan tout entegralite. N ap pran yon ti tan pou nou salye e remèsye tout zanmi fidèl CB News Haïti yo e ou menm ki fèk tonbe sou CB News pou la premyè fwa ki poko abòne n ap envite w fè sa pandan w ap peze ti klòch notifikasyon an retire l sou pèsonalize mete l sou tout chak fwa ke nou lage yon videyo pou kapab gen chans resevwa l kite yon like yon kòmantè de sa videyo a li menm li pale a. Nou pral envite w tande. M te pale, m te pale Widiana, m te di Widiana sa. Kòmsi prank lan rive twò lwen, m pa t panse kòmsi ta pral nan goumen pou Kalezo t al frape l atè, imajine w. Non, lajan fè moun ap fè tenten mezanmi. M pale Widiana plizyè fwa, m di l bay vag bagay prank sa, bay vag, bay vag, li pa tande m. Hein? Ou wè sa tou? Ou wè sa tou? Prank lan ale twò lwen, l ale twò lwen. Mwen m pat panse ta al kòmsi planifye goumen an tou, goumen lapolis mete pye imajine w. M sezi bagay sa pitit la vin lakay la m di oh! Ou fè tout bagay sa pitit? M pat panse kòmsi sa tap rive lwen konsa. Tèt chaje pitit. A Widiana anraje pitit anraje wi. Ah. Kisa? Wi pitit. Kòmsi li bezwen kalezo jwenn plak YouTube la pitit. Poutèt sa tout tenten sa pitit tout tenten sa poutèt lajan. Oh! Widiana anraje ni kalezo tou lè 2 anraje 2 chen anraje. Kòmsi pou lajan fè moun ap fè tenten konsa pitit. Eh an pa t di sa. Li pa dous. Bon tout medam yo konn bagay la tout moun konn tout baz la konn bagay la. Wi. Ah pitit. Men si moun yo sou men yo ka wè sa. Depi yo sou men yo ka wè sa. Paske Widiana toujou avèk Kalezo, ou konprann kòmsi moun pwòch yo ka wè sa, yo fè foto. Yo toujou ansanm, y al nan restoran ansanm, tout yè yo nan restoran, yo avwen y ap pran plezi, boboche ansanm. Wi. Nou wè sa? Bon m di w al tcheke bon w wè foto foto Widiana te fè lè l te nan restoran avèk menm video l te fè video yè a mayo a e menm mayo a k sou li w wè sa e menm lè a wi yon ti tan aprè wi yo toujou ansanm wi pitit kounye a nou menm fanatik k ap kraze kò fè tenten nou menm ki nan baz lan wè se rans li ye men kanmenm lè w tande lè w pase yon kote w tande moun ap pale oh li egzajere. Tout moun panse kalezo bwè dlo bòbòt la vre. Wouyy alon bagay se bòz mezanmi bòz sa rive twò lwen timoun sa w panse. Talè m pa tande w. Ok ok m tande w la. Wi bòz sa rive twò lwen pitit. panse kòmsi m konnen Kalèz pral manke l dega, kòmsi moun ap gentan vin separe bagay. Oh oh, sa pa tèt ou. Tout sa nan prank lan kòmsi pou yo ka fè moun kwè bagay la son kòmsi son reyalite li ye. Imajine w, si w pase sou chanèl Kalezo w ap wè l prèske jwenn rive 100 K. Ou wè sa? Ou wè l prèske rive cheri. Li prèske rive. Fò l rive tout prank ap fini. Wi, pitit atè m sa boule. M di Widiana sa, m di w anraje monchè mwen. Oh, pou rive lwen konsa w al pran souk yo pa frape. M di Kalezo pa bon ke bon fay vre. Wi, woule pitit. Y ap fè jwèt. Ou wè tout lè y ap separe goumen an, jan moun yo a telefòn yo. Moun nan konn ap separe goumen, telefòn nan men nèg la konsa, l ap rale Kalezo sou kote, epi telefòn nan men l konsa. Ou wè, e bout pitit. Telefòn sa pa t ap kraze, tout moun ap ri. E plezi pitit. Si w te nan casting non w t ap konnen tout bagay. E plezi l ye pitit, pa anyen serye. M pa t ale konnen m te okipe. Ankò ti pitit lan. Wi. M sezi bagay sa pitit, m sezi m tande goumen, goumen frap atè. Wi pitit! Bagay sa tèlman funny, tout moun ap nan moman la Kalezo ap byen pase wi. Evidaman. Tout e tout Facebook, tout kote se yon kesyon de nèg bòbòt la, nèg dlo bòbòt la, nèg dlo bòbòt la, Kalezo ap byen pase. Wi. Evidaman. Pa gon moun ki ka di la ou pa konn kiyès ki rele Kalezo, menm si moun pat konn Kalezo, bagay sa, dlo bòbòt sa, tout moun konn Kalezo. Kalezo jwenn yon popilarite egzajere pitit. Wi. Gras a Wendy pitit, pwen kran, si ap vanse, ap vanse. Bagay serye, pa ènmi pa goumen. Imajine w. Widiana anraje. Lajan fè moun fè tenten twòp mezanmi. Kounya fanatik ap joure, diskisyon, pale anpil, bon moun ka goumen batay pou yo. Tandiske yo menm, yo konnen e ranse y ap ranse pitit. Ok wi. Wi. Ou pa la ou pa konn anyen, ou dèyè yon telefòn, tout sa wap wè ou oblije pran. Men si w te la ou tap konn tout bagay pitit. Wi. Ou panse te vre, an pa t tou sa. Wi, li te gentan di m tout bagay. Ou pa t dou sa, ou menm pa ta ka pa dou sa. Depi w vin sou sijè avè m, m pa ta ka pa dou sa konsa. Wi baz rete baz pitit, ebyen. Sa rete la pitit, bikè bagay la pran lari non konnen. Pa gen anpil moun ki konn sa non. M enpresyon genlè gen byen plis moun nan casting nan ki pa ta panse bagay tout. Moun ki pa konnen moun lwen, men depi w pwòch wap konn tout bagay, wap konn tout detay pitit. Ebyen. M ale pitit m ale nan pale aprè ok. Ti pitit la leve. Mèsi avèk ou menm ki tap swiv video a de kòmansman jiska la fen, si w poko abòne a CB News Haiti fè sa, peze ti klòch notifikasyon an, kite yon like, yon kòmantè pou di kisa w panse. Tanka nou menm nap rankontre ankò nan yon lòt video sou chanèl sa CB News Haiti.